Pa fè sa. Retire yon ti kòb mete yon kote la, w ap jere sa. Se moun ki pral nan kot yo DG. Tout moun ki pral nan kot yo, gen de bagay ki nan moman la. Yo pa bay tradiktè ankò. Mache a tradiktè w pou kò w. Chache yon interpreter, chache yon translator, al avè l. Peye moun ou, al avè l. Mezanmi, pran moun ki konn pale anglè. Pou lè n di nou te pete kouri, pou moun nan ap chache pou l pa jwenn kote kòman pou l di pete kouri an anglè, paske li pral, lè moun nan pa konn pale anglè, li pral eseye tradui l mo a mo, li pral di m pete kouri, pete one, whatever, pou moun nan ka byen tradui sa n ap tradui a, epi pou n ka byen defann nou devan jij lan. Tout moun ki te gen randevou kot yo, mande silvouplè, al verifye dat kot nou. Reverifye dat kot nou pou n konnen si yo pa update li, si yo pa voye l pi lwen, oubyen si yo pa voye l pi pre. Pou nou pa pèdi randevou kot lan. Koze w tande y ap pran moun nan kot yo, pa okipe w de bagay sa, se BS li ye, paske se moun yo vin chache.